Sa k pase? Hey, sa k ap fèt, sa k ap fèt, sa k ap fèt, non pa mwen se Logic, aka The Connectors. So, nou al pale de yon pwodui, w ap gade, pwodui w ap gade nan screen nan ki se bale, sa moun yo rele broom oubyen tou bale, oubyen tou, kòm jan yo rele la. Se lè w ap gade nan makèt la, tankou lè w ap gade bale, sa di, wè valè bale ki gen, diferan bale ki gen. Tout sa yo se diferan bale ki gen, ok? Sa vle di ke gen yon konpayi ki fè yon bale, sa vle di ki fè bale a nan yon lòt fòm, sa vle di sa moun yo rele improve, tankou li improve oubyen innovation, li fè avèk bale a. So li vann, e pa vann, li vann yon pati nan konpayi a, ki vann 2.5%, li vann nan konpayi a pou 350 mil dola, li vann, li pa menm vann 3%. Li pa menm vann 3% nan konpayi a pou 350 mil dola. Ok? So, m pral montre w guys, lè w ap gade, èske, lè m ap pale de kòman ou ka improve yon pwodui, lè w improve yon pwodui, èske ou fè pwodui a vin pi byen, èske nan lòt fason. So, lè w ap gade dèk ou bale, ou wè plizyè bale ki gen, sa vle di, tout sa yo se bale ki gen. So, ann gade, tankou, sa se yon bale. Sa se menm se yon bale sa ye tou, wè l gen tout bagay sa yo. Se pou sa, lè w ap gade, se sa moun rele Shark Tank, pou moun ki konn gade Shark Tank yo. Sa vle di sa bale a fè, so, ou bale, apre sa li gen yon vacuum ladan li, sa vacuum nan fè a, se ke fatra ki gen atè a. Lakay Expo, chemen antreprenè, solisyon pou pwoblèm. Bay yon sèvis. Sa ti pati sa fè a, se ke sa, li rale, tankou lè li rale fatra, apre sa, lè li rale fatra, li ka vin mete fatra nan ti ekran klè sa w ap gade la. Ti ekran klè sa, sa la met fatra. Apre sa, w al jete fatra. Sa sèlman ki fèt ladan. Sa se ou wè, sa se yon ti enpwouvman ki fèt nan yon bale, sa se ke, paske ti enpwouvman yo fè nan bale a, se ke yon envestè vini, li peye 2.5%, li paye 360, li peye 350 mil dola, li peye pou 3, li pa menm 3% nan konpayi a pou 350 mil dola. Sa vle di ke se nan sans m ap pale w, sa vle di ke si w fè, se kou se sa, nan sans sa n ap gade pou nou wè kòman nou ka kreye pwodui, oubyen tou nou enpwouve yon pwodui ki gentan la deja, sa vle di nou enpwouve li lòske w enpwouve pwodui ki te la deja, ou enpwouve de pwodui ki te la deja, paske li fasil, paske pou nou wè kòman nou ka kreye travay nan peyi a, nan sans sa. Se pou pa ti bale sa w ap gade a, ban mwen, yo vann, sa se kòman yo, se teknoloji, kòman yo fè bale a, paske se kòman yo design bale a, men tout bagay. So, gen bale sa senpleman yo vann li pou 59 dola 99 cents yo vann bale a. Sa se foto bale yo. Sa se yon bale li ye, se bagay, se sa yo di sa apwouve, yo enpwouve bale a senpleman. Sa yo fè, yo mete yon vacuum ladan li ki ka ranmase fatra, ke ou pa menm bese pou w ap ranmase fatra a men w, oubyen tou pou w ap ranmase li avèk sa moun yo rele, kòman yo rele bagay sa? Tankou ti bagay yo scoop, yo ranmase fatra a, Lakay Expo, chemen antreprenè, solisyon pou pwoblèm. Se enpwouvman sa yo fè nan pwodui a. Paske yon envestè vini, yon envestè bay 350 mil dola pou 2.5%. Sa di, nèg, moun ki fè matematik yo, moun ki fè matematik la pou wè ki value, ki valè yo mete, ki valè konpayi sa ye. So, pou 2.5%, so yo bay 350 mil dola pou 2.5%. Yo bay pou bale a. Pou konpayi bale a, se pou sa yo bay pou konpayi bale a. So, lè w ap gade, sa se review yo. Se yon ti bagay byen senp, men se pa, hey, èske ou te panse avèk li oubyen tou, èske moun yo gen dwa chita, yo panse, yo di, ah, mwen bale sa, paske lè moun ap, lè w ap bale atè, ou ranmase fatra, fò w ranmase li avèk yon ti veso pou ranmase fatra, aprè, yo vin, yo chita, yo panse, yo vin avèk yon lòt fason, kòman yo ka jere bale a, fè bale a yon lòt fason. So, èske yo fè bale a yon lòt fason? Kounye a, gen yon envestè ki vini, èske yo ale nan yon show ki rele Shark Tank, y ale, gen yon envestè ki di, hey, li renmen ide a, li renmen jan bagay la pase a, èske li renmen fason li a, li bay 350 mil dola, li bay 350 mil dola pou 2.5%. So, si w ba l 2.5% pou 350 mil dola, si li wè l vo l, li peye l, e pa anyen ankò, senpleman. Se yon bagay ki fasil, se sa k fè tou. Lakay Expo, chemen antreprenè, solisyon pou pwoblèm. Te gen yon pwoblèm, e gen yon solisyon pou li. Men si n ap byen gade, si w ap byen gade, te gen lòt solisyon ki la deja. Lè w ap gade tout bale sa yo ki la, tout sa yo se bale ki te la deja. Sa sèlman yo fè, yo just improve bale a, lèske yo improve li, yo vin fè li yon lòt fason, ki pi fasil pou moun k ap bale yo. Depi moun gen kay, w ap bale, w ap eseye fatra, yo vin fè l pi fasil pou moun sa yo, pou moun yo. Lèske yo fè l pi fasil pou moun yo, so, pou moun ki fè matematik oubyen tou moun ki nan ekonomi yo, hey, gad konbyen konpayi a vo, yon konpayi bale, ki, li pa menm kreye bale a non, li improve bale a. So, se sa n ap chache pou nou wè kòman nou ka ede pèp ayisyen oubyen tou, pou pèp ayisyen pou nou wè kòman nou ka ede li. Nan sans, pou nou, son sèl fason nou ka ede, se kreye pou nou kreye, ann kreye oubyen tou ann inove, ann fè enpwouvman pwodui. Lòske nou kreye nou oubyen nou fè enpwouvman pwodui, se nan sans sa nou ka kreye travay, sètadi pou nou bay moun travay, pou nou wè kòman nou ka etire peyi a nan sitiyasyon kote l ye a. Si se pa sa n fè. Sa vle di ke kòb la, kòb yo la, ide yo la, se pa jis chita pou n panse, pou nou wè kòman nou ka inove ide yo, kòman nou ka fè enpwouve ide yo. Se sa senpleman ki genyen. Alright, so nou p ap se lojik. So m just t ap fè ti ide a pase avèk ou, so m t ap gade show a, so m di pandan se tan m t ap gade la, m wè yon ti ide byen fasil. Paske m byen kwè la gen anpil Ayisyen ki vrèman, si yo chita y ap panse, m panse yo ka, gen yon seri de pwodui yo ka inove yo. So si yo inove pwodui oubyen tou yo enpwouve pwodui yo, m panse, hey, yon jou, yon jou le jou, nou ka kreye yon pwodui tou, oubyen nou ka enpwouve yon pwodui tou. Lòske n enpwouve li, èske nou ka bay travay, èske lè w ap gade yon ti enpwouvman ki fèt, yo bay 350 000 dola pou konpayi a. E pa menm 350 000, pa pou tout konpayi a non, pou 2,5 pousan nan konpayi a, pou 350 000 dola. Gade pou wè, èske, fè matematik la pou wè, pou fè evalyasyon konpayi a, pou wè konbyen kòb konpayi a vo. Alright? So, non pa mwen se Lojik, aka The Connectors, Lakay Expo, chemen antreprenè, solisyon pou pwoblèm. So, nou t ap fè ti ide a pase. So, m te kontan la avèk ou. So, si w konnen, kòman di sa, si w konnen repons la, èske, oubyen tou moun ki fè matematik yo, ou ka mete ki valè konpayi a vo, paske se 2,5 pousan pou 350 000 dola. So, comment, like, and share. N ap pale yon lòt lè. N ap pale lòt lendi, paske chak lendi nou pale de biznis nan lendi. Jou mèkredi nou pale de santi bon. Met santi, fò santi bon, paske gen de lè, gen de nan meeting ou prale, ou gen de moun ou pral kwaze, ou gen de kòb ou pral dèyè labank. So, si w ap pitch, sa moun yo rele, si w pral ap pale de pwodui, make sure santi bon, lè w rive pou fè, so ou santi bon. Apre sa, jou vandredi, nou pale de, nou plis anvi pale de blog night. So, n ap travay sou sa. Non pa m se Lojik, aka The Connectors, n ap pale yon lòt lè.